Moun anba Baryè a jou, Savann k ap mawon yo, k ap kite zòn yo, k ap dezète yo, mechan anpil. Kwadepre yo, anpil nan nou ap sove kite blòk nou. Pandan ke nou gen yon gwoup moun k ap goumen pou nou. Wi m konprann Leta ajenou. Wi m konprann nou febli. Men nou gen yon gwoup nèg k ap goumen pou nou. Otomatikman nou deplase. Otomatikman nou deplase. Nou vilnerab. Paske se pa bon nou pral bon kote nou prale a. Nou bay edmi an espas pou l avanse, pou l genyen nou tou. Gon pakèt polisye m konnen ki konsekan ba, k ap goumen, ki kapab. M konnen Leta pa akonpanye yo. M konnen Leta bòykote yo. M konnen Leta tou nan konplo sa la tout gen la. Paske li pa fè anyen pou nou vre. Gen polisye k ap goumen la. Yo mande mwayen, Leta fè lasoup dorèy. Mesye dam kwè m. Nou antrave avèk moun sa yo. Nou antrave avèk politisyen Ayiti yo. Nou antrave avèk gouvènman sa. Yo pa regle anyen pou nou. Ke tout sa m di la kont mwen. Nan faz nou rive la, si n pa chanje, si n pa pran yon lòt estrateji, si n pa pran desten nou an men, mesye dam, nou antrave. Gen bagay m pa ka di nou sou gwoup la la kounya, m pral pale avè nou wi. Men sèl sa m konnen, Kanapevè p ap kouri. Kanapevè p ap kouri, mesye. Nou ka konprann, mwen se yon senp polisye. Gen de wo grade k ap rele m la, k ap di m de seri de bagay, m sezi. Mesye, m pa Bondye non, mesye. M pa Bondye. Nou vle gen kèk bagay ki fèt, pa gen pwoblèm. Ba n mwayen. Wè m ap di l la e pataje mesaj sa, mesye dam. Nou pa pral di m pa pwofesyonèl, e bagay pa nou. Ba l tout moun vle pote. Ba n mwayen, ba n minisyon, ba n mwayen, ba n zam pou n goumen. Leta, ba n zam, ba n mwayen pou n goumen. Lapolis kapab. Pa afebli lapolis. Pa mete n ajenou. Nou pa mandyan. Nou se fòs legal la. Bwa ame a. Se nou li ye. Militè yo kapab. Nou pa vle ba yo lòd. Nou se koz nou mouri an tife. E sa n bezwen. Nou mechan. Leta, pran responsablite w. Nou konnen sa k ap fèt la la ou ladann. Minisyon vini li bay li pa ti zanmi. Ou di mwen machin ofisyèl al bay bandi yo l. Bandi gen full minisyon pou yo goumen. Full zam pou yo goumen. Epi lapolis menm se fim k ap fè avè l. Pa vre? Nou mechan. Nou mechan. Men nou pral pran yon ti repons tou, tou piti tou. Raple nou sa e bandi Kenskòf la di. Si gen moun ki t ap tande voice li an. Y ap voye zam a minisyon ba li, epi pèp la menm ap met manchèt nan men nou. Misye gen konsyans wi li menm. Pase lòt enbesil anba yo pa konprann sa k ap fèt la la menm. Yo pa konn sa k nan tèt bandi yo, sa yo vle reyèlman. Y ap di w ap fè revolisyon, se afè pa yo ap regle. Yo p ap goumen pou pèp vre. Leta pa pou nou, mesye dam. Nouvèl klas nèg yo bezwen kanpe a, yo p ap fè l avè nou. Se pòv nou ye, se malere nou ye, yo p ap fè l avè nou. Y ap pouchase nou tout kote nou ye. Cheri m di n sa. Raple nou kounye a la, Sendomeng pa vle nou. Etazini pa vle nou. Menm lè w ap pran n an kantite l ap okipe w, tann. Raple nou sa. Ayiti se dènye resous nou. Desalin te goumen, Kapral Lamò te goumen. Ann fè kout pa nou an kounye a. Ann chanje atitid. Ann chanje konpòteman nou. Paske nou antrave anba men moun sa yo. Pa janm gen yon operasyon k fèt ankenn kote. Nou gen prèske plis ke 2 zan n ap goumen. Nou janm tande yon bagay ki fèt? Poukisa nèg yo pa lage bonm nan vilaj? Kenbe, kenbe bagay bonm nan nèt nan vilaj. Kenbe l e Gran Ravin. Si senp wi. Lage yon 15 bonm Gran Ravin. Lage yon 15 bonm nan vilaj pou montre nou yon bagay. Yo p ap fè l. Al lage l Kafou. Yo p ap fè l. Yo konn rezon k fè yo p ap fè l la. Leta, nou konprann nou tande cheri. Nou sou men n. Men n mechan anpil. Pitit nou tout laba. Pran pretèks, gade, wè, wè Petyonvil, Tomasen, Laboul, Dèlma. Wè sa k pral fèt aprèmidi a si n pa patisipe ladan l, e nou k ap wè l. Mete kran pou n fèmen Ayiti a tout rès nèg yo la. Lwès la n ap fèmen l. Ke sa vo arestasyon m samdi an. Si Leta pa pran responsablite l, moun Petyonvil, moun Laboul, moun Kenskòf, Tomasen, e ot. Moun Dèlma, pran responsablite nou. Fèmen tout kote. Ba lapolis, lame priyorite sèlman. Men veye fo polisye yo. Pase nèg yo gen machin polis nan men yo tou. Yo gen blende lapolis nan men yo tou. Gen polisye tou ki trayi nou tou, ki trayi pèp la, ki trayi popilasyon an. Menm jan avèk dirijan nou yo. Menm jan yon pakèt minis, yon pakèt direktè. Pa kwè nan moun sa yo non mesye dam. Tout moun ap regle afè pa yo. Ke sa vo lanmò mwen di l. M pran responsablite m mwen fè l. Se mwen Samuel ki di l menm. Pa rele m pou n ap vin di m nou an danje, nou gen epe Damoclès sou tèt nou. Bon nou konn sa epi kisa nou fè? Ki responsablite nou anvè sa?